Bonjou bonswa tout moun, mwen byen kontan avèk nou jodi a pou yon sipè videyo kote ke m pral kapab moutre nou kijan pou nou kapab mete yon kòd sou telefòn nou avèk bouton volim nou yo. Swa ou kapab mete l avèk bouton volim moute a, ou kapab mete l avèk desann nan. Pou fè sa, se trè fasil. Ou prale sou App Store oubyen sou Play Store nan telefòn ou an. Lè w rive, w ap tape men w sou ba de rechèch la, w ap tape OOPS App Lock. Lè w fin tape li, w ap wè aplikasyon an konsa. Ou wè mwen menm, li ban m posiblite pou m ouvri l paske mwen enstale l deja. Ou menm ki poko enstale l, w ap enstale l. Lè w fin enstale li, w ap ouvri l. Apre sa, lè w rive la, l ap ba w yon entèval konsa. Kisa w ap gen pou fè? W ap gen pou peze next. Epi la, li ba w pou mete kòd ou vle a. Ou wè mwen menm, m ap mete 4 bouton volim desann nan. Si w vle ou menm, ou ka mete volim desann, ou ka mete volim moute. Kòm mwen, mwen pi alèz a desann nan, m ap mete l 4 fwa. Epi w fè next. Ou mete l ankò pou w kapab konfime l. Epi la, ou fè next. Lè w rive la, y ap poze w kesyon epi w ap reponn li. Kòm mwen, mwen pa pale anglè, m ap chwazi premye kesyon an, epi m ap mete anba Samsung pou m reponn kesyon an. Lè w fin reponn kesyon an, w ap fè next, epi l ap ba w ekran konsa, w ap fè fini, epi w ap fè ok, epi w ap gade la, w ap wè gen yon gwo bouton la ki gen yon ti V anndan l, w ap klike sou li, epi l ap moute konsa. Kisa w gen pou fè la? W ap kwoche ti kaz sa, epi apre sa, ou kwoche sou ti siy kle sa yo pou kapab aktive sou aplikasyon ou vle a. M ap aktive l sou aplikasyon sa, m ap aktive l sou sa, m ap aktive l sou sa. Epi lè w fini, w ap klike mo nan mitan la pou w kapab mete l sou ekran telefòn nan tou. Epi la, w ap aktive opsyon sa. Epi w ap peze sa. Ou fè otorize, epi ou fè yes. Si w te gen yon kòd sou telefòn ou an, kòd la ap tou moute la, l ap ba w posiblite pou w mete kòd la. W ap mete kòd la yon premye fwa, apre sa w mete l yon dezyèm fwa pou w konfime l, epi l ap tou moute. M ap tounen, mwen prale sou yon aplikasyon pou m kapab montre nou. M te mete l sou WhatsApp la, m prale sou WhatsApp la, w ap wè, lè w rive sou WhatsApp la, w ap wè ekran parèt tou nwa, sa vle di li di pou retire kòd la. M ap peze bouton volim desann nan 4 fwa pou m kapab montre nou. Lè m fin peze li, ou wè li etire byen fasil. Se konsa ou kapab mete kòd sou telefòn ou ak bouton volim nan. M ap mande w pou w kapab abòne a chanèl la e peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou w kapab jwenn li. N ale, randevou a la pwochèn pou yon pi bèl videyo.